Vinicius nan Arsenal, pou kiyès li t ap bon? Dans l'ordre des choses, on depa Vinicius t ap lojik. M byen di wi, dans l'ordre des choses. Ou nan yon pwojè, ou bay prèske tout sa w dwe bay nan pwojè sa, ou pa janm franchi yon palye ladan l. Kwake franchi palye a tou, li depann de atitid ou, li depann de kisa w vle, li depann de karaktè ou. E men yon Vinicius ki ta deplase pou l al wè ki jan syèl la ye yon lòt kote, m panse ke li t ap rejwenn yon motivasyon ankò. Paske gen yon bagay ki kase anndan misye. Kwake li sot fè yon mondyal ki digne de non l, li pa rive mennen Brezil pi lwen pase sa, men m panse ke yon demenajman misye t ap petèt bon pou li. Men kounye a, e m pa konnen ki atant misye genyen pou tèt li. M pa konnen si misye prè pou l retire e ilizyon Real Madrid sa a, paske ou santi Vinicius plis atache a Real Madrid, pa sèlman Vinicius, se prèske tout jwè foutbòl. Ronaldo te nan Real Madrid, lè l kite Real Madrid, se pa menm jwè a ankò. Paske Real gon bagay li pote pou. Men jiska prezan, e pou mwen menm, Vinicius son jwè, se Real Madrid ki ba l non sa ke l gen la. Se paske l ap jwe nan Real Madrid ki fè l gen valè sa ke l gen la. E li akwoche l ak sa tou. Men kounye a, èske li anvi sòti pou l al vè orizon an pou l wè èske l ka gen yon lòt valè ki pa sa Real Madrid ba li a? Ki t ap yon valè ki bokou pli sur, ki t ap yon valè ki bokou pli dirab, ki t ap yon valè ki bokou pli digne, avèk plis fyète, misye t ap, pou mwen menm, li t ap vo plis. Si l rive nan yon klèb tankou Arsenal, epi li mete l nan yon lòt dimansyon. Kwake, kwake, fò n ale sou sa. Paske jwe nan Real Madrid, mete mayo blan merengue an sou ou, otomatikman ou gen yon lòt valè. Èske Vinicius ka egziste san sa? Se sa l pè a. Paske si l pa t pè l, m rete kwè ke li t ap gentan ale wè ayè deja. Nou wè Di Maria ki kite Real Madrid ki pa briye apre sa. L ale nan Manchester United, ou konprann sa m di w lan, e l ale nan Paris Saint-Germain, ki pa t twò mal pou li. Men se pa menm bagay la. On ne va pas se mentir. Mesut Özil, la même chose. Cristiano Ronaldo ki se pi gwo egzanp lan, malerezman, il y a jamais eu d'autre ballon d'or aprè sa l ranpòte nan Real Madrid yo. E ou te wè l tou. E menm si Vinicius ta echwe nan Arsenal, men mouvman sa ap fè Arsenal travèse nan yon lòt dimansyon. Se egzakteman menm jan lè Neymar te travèse nan Paris Saint-Germain. Ou mete pake a, ou pran Neymar, epi ou itilize ora Neymar lan, ou travèse nan yon lòt dimansyon. Aprè, ou pa pran Lig dè Chanpyon, sa pa fè anyen. Ou vin genyen dè milyon de moun k ap gade w, k ap tann ou chak wikenn paske ou pran Neymar. Se menm kout baton an l t ap ye avèk Vinicius. Se sa k fè, lè m tande Arsenal bay sèlman 120 milyon pou Vinicius, mwen ri. M di tèt mwen, men Arsenal fou. Omwen ou ta kòmanse a 150 milyon. Men Vinicius se jwè sa ki vo omwen 150, 160 milyon pa rapò avèk sa l pral pote pou ou. Kounye a, spòtivman, gen lòt deba k pou fèt sou sa. Paske sonje m sot di w, nou pa konnen si Vinicius ka egziste san Real Madrid. E se t ap pi gwo defi karyè misye. Nou pa konnen si demenajman sa ta ka chanje jwè sa. Nou pa konnen si demenajman sa ta ka rebouste l. Nou pa konnen si elye a ta ka revigore gras a deplasman sa. Nou pa konn tout sa yo. Men la nou rete nan an tèm imaj, nou rete an tèm de senbòl, kisa transfè sa t ap reprezante. Pou mwen menm li t ap libere Real Madrid de on lòt pwoblèm ankò ki ta pral petèt rann ekip lan pi lejè. Kwake, m ap redi w sa, pwobabilite pou wè Vinicius kite Real la li piti anpil. Paske ta sanble Vinicius pa vle sa vre. Men n ap swiv.